Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm malgre tout difikilte, pwoblèm. Men mwen konnen Bondye nan syèl lan li menm l ap ba nou fòs avèk kouraj pou n simonte avèk pwoblèm nou yo. Byenvini avèk nouvo e ansyen abòne mwen yo. Ou menm ki te deja la deja m ap di w rete la, ou menm ki nouvo sou chanèl lan, m ap di w byenveni ou lakay ou, ou p ap regrèt, rete la. A wi, jodi an mwen vini avèk yon videyo pou nou. M panse ke videyo sa li pa yon prank, li pa vlog. Si n ap gade m ke n ap wè nan vizaj mwen, gen yon tristès, paske gen yon strès lakay mwen kanmenm. M panse ke abitid se pa konsa ke nou konn wè m parèt sou chanèl lan. Fanatik yo ap ekri m, y ap di ke sa k pase, yo wè nou fon ti lage yo. E plis kòmantè yo tou ap di ke yo wè nou pa lage. M pa lage, Loulou pa lage. Bon wi, se konsa. Se pa yon pwoblèm ke nou gen ansanm, kòmsi m te ka di gen yon bagay ojis ki fè ke nou pa lage. Mwen panse ke n ap pran yon ti tan, sa ka rive m pa konnen si se de mwa, si se de jou, si se de semèn tou sa. L ap yon ti jan difisil pou nou wè ke mwen menm avèk Loulou nou fè videyo ansanm. Kote ke l ap pral difisil pou nou fè videyo ansanm, se pa paske nou gen yon pwoblèm. Se pa fache nou fache, se pa yon kont ke nou genyen, ok, men antre nou 2 a li gen yon ti difikilte kote ke nou pap ka wè nou ansanm. M pa konn pou konbyen tan sa ka dire, men yon bon moman kanmenm. E wi, sa ka rive nou fè videyo men n ap plis kapab tande vwa mwen menm. Si ke Loulou lage yon videyo, nou ka tande vwa mwen. De mèm pou mwen menm tou, sa ka rive paske menm lè ke li pa bò kote m, mwen pa bò kote l, sa pa enpeche ke mwen manyen manm li paske m gen plan pou li. Nou ka tande vwa l. Epi sa pral rive tou. Sa kapab rive, sa depann de stil de videyo ke m ap fè an. Si se te prank m ap prank li, sa ka rive sou kisa prank lan li menm li baze. Nou ka toujou wè l nan videyo call, men wè l ansanm avèk mwen. Pou kounye a, li yon ti jan difisil paske nou a distans. Wè nou a distans. Mwen konnen li manke m anpil. E m ap fè l konnen sa nan videyo a kòm mwen toujou di l sa. Li manke m, mwen manke l anpil tou. Li manke m anpil, m ap depale. Yeah. M ap fè w konnen sa Loulou, ou manke m anpil. E ou fè m santi ke mwen manke w tou. Men m panse yon jou kanmenm nan yon ti tan petèt ki pa twò kout, ki pa twò long, sorry mezanmi, m ap depale, se pa fòt mwen non. E wi, nou kapab ansanm, men pou kounye a li yon ti jan difisil. Ou konn sa deja, ou konn sa m santi pou ou. Ou konnen nan moman m ap pale la, kisa m santi pou ou. M ta toujou renmen ke pou bò kote m, pou n ap fè videyo ansanm, men se byen domaj. Se lavi, men nou oblije aksepte l kanmenm, paske tout sa ou pa ka defann nan vi an, ou oblije aksepte l. Wè. M ap fè fanatik yo konnen ke m p ap lage yo. M p ap lage yo. Sa ka rive nou wè Loulou fè videyo ansanm avèk yon lòt moun. Si l posib pou li kote l ye an, li kapab jwenn moun oubyen li kapab fè videyo avèk lòt moun. Li p ap lage chanèl lan, l ap toujou pote bagay ki pou fè fanatik yo kontan e m panse ke bagay n ap renmen. De mèm pou mwen menm tou, sa ka rive ke nou wè m fè videyo avèk yon lòt moun. A wi. M ka toujou fè videyo avèk yon lòt moun. M pa konnen. Si m jwenn moun ke m kapab prank. Nou konnen ke mwen Sendomeng, nan moman sa yo li yon ti jan difisil pou ta jwenn petèt aktris oubyen aktè pou ke mwen ta fè prank ansanm avèk yo. M panse ke reyalite an nou konnen l deja, gen yon pakèt bagay ki pa, kòman m te ka di sa, ki pa vrèman prive. Nou wè yo sou rezo an e nou konnen yo, nou konnen nan moman la, anpil atis, aktris, aktè yo ap fè yon jan pou yo wè si ke ya kite Sendomeng, paske nou konnen bagay yo yon ti jan difisil pou tout moun. E sitou nan moman sa yo, nan semèn ki sot pase yo, nou konnen bagay lan pa tèlman fasil pou Ayisyen avèk Ayisyèn k ap viv Sendomeng yo. Toutotan yon moun kapab jwenn yon mwayen, yon fason pou ka retire kò pou kite l, w ap toujou fè sa k depann de ou pou kapab kite l. Men se pa pou otan tou m pral kite nou soufri, m ap pote videyo pou nou. M ap pote bagay ki pou fè kè nou kontan kanmenm. M pwomèt nou sa, nou mèt kwè nan mwen. Mwen p ap lage nou, mwen p ap lage chanèl lan. E tou m di nou sa, e kote Loulou ye a, menm lè m pa ka jwenn li defas, m ap frape l kanmenm. M ap fè yon jan pou m frape l, pou m pote kèk bèl ti videyo pou nou. E m panse m ap prank li. M gen tout sa m kapab fè pou m prank li. M pa konnen li menm. Paske li plis fasil pou mwen. Wè, m panse li ke moman sa yo plis fasil pou mwen, mwen menm, m kapab prank li. Olye de li menm, m pa konnen. Ok? E wi, m te just bezwen fè ti pale sa ansanm avèk nou pou moun k ap di ke nou pa lage yo, yo pa wè nou. M gen moun ki ekri m prive tou, k ap mande m kote Loulou, k ap mande m pou li tou sa. E li la, li pa pli mal, li pa malad, se pa yon pwoblèm ki plis bagay ke l genyen. Jis se absans li, mwen menm ansanm avè l ki yon ti jan, nou konprann? Nou pa menm kote. Epi rankontre avè l nan moman sa yo tou pa vrèman fasil pou mwen. Se rezon ki koz nou pa wè nou. Ok. Mwen garanti nou nan semèn sa yo, nan jou k ap vini yo, n ap jwenn videyo. Paske m gen yon plan la, m pral pare m kanmenm. Bon m pa pale. Dwèt sou bouch. Ok, bon m pa pale. M ap fè yon jan pou m pote kèlke videyo antre mwen menm ansanm avè l. M di nou sa deja, se vwa l ke n ap ka tande. De menm pou mwen menm, si l fè videyo tou se vwa m n ap tande lè se li ki fè videyo. Nou p ap kapab wè m ansanm avè l. E jan nou wè m di nou an, mwen p ap lage nou. M ap travay pou nou kanmenm. Si nou wè m pa lage souvan, li difisil. Wè, li yon ti jan difisil pou m jwenn moun, ok? Pou m jwenn moun pou m fè videyo, tou sa. Mèsi anpil, se sa m ka di nou. Mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral kite yon like, ki pral kite yon kòmantè. Mwen p ap neglije li kòmantè yo e reponn yo tou. E reponn kòmantè yo tou. E m ap konseye nou sèlman, pataje videyo yo pou mwen, sipòte mwen, paske m wè nou pa fè sa. M ap toujou plenyen pou sa paske nou pa fè l. M panse ke si n gade sou chanèl la, n ap wè vrèman videyo yo pa mache. Si nan moman sa, e sakrifis m ap fè pou m pote plezi pou nou, paske jan m di nou an, li yon ti jan difisil vrèman. Li yon ti jan difisil. Menm lè pou ta deplase pou ale lakay yon aktè oubyen yon aktris, e nou yon ti jan elwanye kote ke nou pa vrèman pwòch, nou konnen premyèman imigrasyon, avèk mwen gen yon perèz tou, sòti fè Uber oubyen fè InDriver, chofè yo yon ti jan tou pa nòmal. M vin gon ti jan pè. Men m ap fè sakrifis pou m pote videyo pou nou. Fòk nou menm nou ankouraje m tou. Ban m kouraj, gade yo, pataje yo, bay yon zanmi w, yon fanmi w. Mèsi paske ou pral chwazi gade videyo sa e kòmante, like jan ke m di nou an. M panse ke e jan m di nou an, m ap pote yon ti bagay pou nou kanmenm de Loulou. Mèsi. Abòne, pataje, like, n ap wè nan yon lòt videyo.